Sou Alter Radio, li fè minui. Pwogram Alter Radio sou entènèt se san kanpe. 24 sou 24. Se san kanpe. Konekte sou TuneIn ak Zeno. 24 sou 24. Koute. Koute. Abone. Abone. Pataje. Pataje. Ey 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 sak gen la depi n tande vwa sa nou konn se Mika Mika Benz. Map salye tout fanatik ki branche Alter Radio 106.1 an kontinye frape ansanm avè yo. Alter Radio. Bon bagay, bon bagay. Enfòmasyon toutan, enfòmasyon sou tout kesyon, enfòmasyon nan tout fòm. Tande, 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 sa n pa konnen koute nan pòt nouvèl o. Enfòmasyon lannuit kou lajounen sou Alter Radio 106.1. Enfòmasyon pou n al pi lwen. 24è. Jounal Alter Radio. 24è. 24è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa pou nou tout k ap koute Alter Radio sou 106.1 FM, www.alterradio.org. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini. Men kèk nan prensipal enfòmasyon n ava gen pou n devlope nan edisyon 24 è k ap vini an. Ant mwa janvye 2025 pou rive mwa oktòb 2025 lan, gen plis pase 900 fanm ak tifi ki sibi zak vyolans sou kò yo. Se gang teworis ak zam yo ki fè vyolans sou 55 pousan nan fanm ak tifi sa yo pandan 10 premye mwa lane 2025 lan. Se yon ranmase òganizasyon Solidarite Fanm Ayisyèn, sofa. Tout fòm agresyon, kadejak, abi ak lòt kalte vyolans sou fanm ak tifi se krim gravman grav daprè kòd penal mwa jen 2025 peyi Dayiti a. Se pou sa, gen nesesite pou goumen kont kalte krim sa yo nan pran bon jan dispozisyon pinisyon kont tout sila k ap fè vyolans sou fanm ak tifi, paske viktim sa yo se fanm ak tifi yo ye, se rekòmandasyon òganizasyon Solidarite Fanm Ayisyèn, sofa. Gang teworis ak zam yo kontinye ap simen latèrè nan komin Monwi, depatman Latibonit. Yo anvayi sou lanmè depi dat 17 oktòb 2025 lan. Depi dat sa, bandi kriminèl yo tanmen fè zak dechèpiyay nan kay, biznis ak anpil lòt espas, tankou espas aktivite òganizasyon Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen yo nan Monwi. Se kout rèl Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen nan emisyon Fwote Lide sou Alter Radio. Madi 25 novanm 2025 lan, gen 2 polisye nasyonal ki blese ak anpil elèv lekòl ki endispoze nan moman Inite pou kenbe lòd, udmo, nan Pòdepè, depatman Nòdwès, te simen gaz lakrimojèn pou gaye yon manifestasyon chofè taksi moto yo t ap fè nan lari Pòdpè. Malgre Konsèy Egzekitif Enterimè lakomin nan di chofè moto taksi yo p ap gen pou peye okenn kòb pou yo resevwa jilè pwoteksyon yo, chofè moto taksi yo rapouswiv mouvman leve kanpe yo nan lari Pòdpè yo. Li pa nòmal pou gouvènman peyi Etazini an ap fè menas konsa epi pran sanksyon kont dirijan politik nan peyi Dayiti, jan lide yo di yo. Se konsiderasyon anpil moun ki leve vwa yo depi madi 25 novanm 2025 lan aprè Depatman Leta ameriken fè konnen yo pran sanksyon kote yo koupe viza konseye prezidan Fritz Alphonse Jean sou akizasyon li ta nan konfyolo ak gang ak zam sou teritwa nasyonal la. Gouvènman Donald Trump nan peyi Etazini an dwe pote prèv sou relasyon Fritz Alphonse Jean ta gen ak gang ak zam yo sou teritwa ayisyen an, se egzijans konseye prezidan Fritz Alphonse Jean nan yon deklarasyon li fè douvan laprès madi 25 novanm 2025 lan. Rete konekte, pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl edisyon 24 è k ap vini an. 24è, jounal Alter Radio, li soti a 6 è diswa, li pase tou a 10 è diswa, minui, 4 è ak 5 è di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Yon lòt fwa ankò, bonjou, bonswa pou nou tout k ap koute Alter Radio sou 106.1 FM, www.alterradio.org. Byenvini nan devlopman jounal lan. N ap koumanse avèk nouvèl sou tan an. Posiblite aktivite lapli sou tèt mòn peyi Dayiti yo nan plizyè depatman jisteman, e se sa nou pral wè ak kolaboratè nou Michnel Pierre nan tout nouvèl sou kondisyon tan an. Gen imidite ak lòt kalte boulvès nan tan sou peyi Dayiti jodi a. Se yon sitiyasyon k ap pèmèt aktivite lapli nan finisman aprèmidi ak aswè sou tèt mòn depatman Nò, Plato Santral, Latibonit, Nòdwès, Sidès, Nip ak Lwès, kote nou jwenn zòn metwopoliten Pòtoprens lan. Gen solèy ak van k ap soufle sou depatman peyi Dayiti yo pandan jounen an. Ap gen nyaj nan finisman jounen an ak aswè. Nivo chalè a kontinye wo anpil sou tout depatman peyi Dayiti yo. Soti nan nivo 34 degre Sèlsis, tanperati a pral desann ant 24 pou al 20 degre Sèlsis nan aswè. Ki jan lanmè a ye jodi a? Detan yo va evite rantre nan fon lanmè a ki move anpil, kaptenn bato, chaloup, bwa fouye, pipirit yo dwe toujou pran prekosyon nesesè yo bò tout kòt yo. Vag yo ap monte nan nivo 9 pye wotè. Nou byen di, 9 pye wotè bò kòt sid yo ak 5 pye wotè bò kòt nò peyi Dayiti yo. 24è. 24è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Ant mwa janvye pou rive mwa oktòb 2025 lan, gen plis pase 900 fanm ak tifi ki sibi zak vyolans sou kò yo. Se gang teworis ak zam ki fè vyolans sou 55 pousan nan fanm ak tifi sa yo pandan 10 premye mwa nan lane 2025 lan. Se yon ranmase òganizasyon Solidarite Fanm Ayisyèn, sofa. N ap envite w koute deklarasyon sekretè jeneral sofa Berthany Bellony k ap eksplike kouman sitiyasyon an vin pi grav pase chif yo ranmase yo sou kantite fanm ak tifi ki sibi vyolans sou teritwa peyi Dayiti a ant mwa janvye pou rive mwa oktòb 2025 lan. Tout fòm agresyon, tankou kadejak, abi ak lòt kalte vyolans sou fanm ak tifi, se krim gravman grav daprè kòd penal mwa jen 2025 peyi Dayiti a. Se pou sa, gen nesesite pou goumen kont kalte krim sa yo nan pran bon jan dispozisyon, pinisyon kont tout sila k ap fè vyolans sou fanm ak tifi, paske viktim yo se fanm ak tifi yo ye. Se rekòmandasyon òganizasyon Solidarite Fanm Ayisyèn okazyon 25 novanm 2025 lan ki se jounen entènasyonal kont vyolans y ap fè sou fanm ak tifi paske yo se fanm ak tifi. N ap envite w koute deklarasyon Mergina Fleurima ki se kowòdonatris sofa. Gen anpil jefò ki ta dwe kontinye fèt, paske premyeman, nou gen yon sistèm sosyete ki se yon sistèm sosyete patriyaka. Dezyèmman, nou gen yon sistèm enpinite kote ke lajistis pa ranmase karaktè l, paske jodi a pou yon moun jwenn jistis, se lajan pou genyen. E tou, si Leta te pran responsablite pou te genyen de pinisyon, pou te pini de zak banditis yo ap fè, jodi a, nou t ap sispann, fanm yo t ap sispann viktim vyolans. Men ann Ayiti, sa vle di, lwa yo la, men yo rete sou papye, yo pa janm egzèse yo pou ke Ayisyen pran konsyans de eta sitiyasyon fanm yo ap viv. Lòt nouvèl, gang teworis ak zam yo kontinye ap simen laterè nan komin Monwi, depatman Latibonit. Yo anvayi sou lanmè depi dat 17 oktòb 2025 lan. Depi dat sa, bandi kriminèl yo tanmen fè zak dechèpiyay nan kay, biznis ak anpil lòt espas, tankou espas aktivite òganizasyon Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen yo nan Monwi. Se kout rèl Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen yo nan emisyon Fwote Lide sou AlterRadio ak divès lòt platfòm entènèt. N ap koute deklarasyon Pierre Marie Louis, youn nan dirijan Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen yo, k ap di kijan li enpòtan pou Leta ta pran dispozisyon pou kwape laterè gang ak zam yo, egzije bon jan operasyon lapolis nasyonal la, jisteman pou kapab pèmèt moun nan komin Monwi rale yon souf anba men klima laterè gang ak zam yo. N ap envite w koute deklarasyon l. Moun yo deplase, tèlman katouch ap chante pi bò babò, gen anpil viktim, moun ki blese, gen ki mouri nan zòn nan, li dire 24 sou 24, anba je Leta ayisyen, anba je Loni, anba je tout moun ki di yo se reskonsab, tout peyi ki di yo se zanmi peyi Dayiti, pandan 3 a 4 zan, yo enstale yon pwoblèm nan peyi a, yo enstale yon ensekirite planifye nan peyi a, kont kiyès, kont malere, kont kiyès, kont peyizan. Apati semèn ki sot pase yo, sa vin dejenere. Pa gen prezans PNH la nan Monwi? Non, pa gen prezans PNH nan Monwi, paske dabò komisarya a, se gang yo ki gen kontwòl, yo te boule tout bagay sa yo. E yo di w gen cha k konn vini, selon dènye enfòmasyon nou genyen, cha yo pa stab, lè yo vini, yo fè ale vini, moun yo, yo menm y ap mouri anba bal bandi. Sa vle di sitiyasyon Monwi an, olye gen amelyorasyon, sitiyasyon an se deteryore l ap deteryore, paske pa gen okenn prezans lapolis pou ki akonpanye moun yo, pou ki pwoteje moun yo pa rapò a flewo gang Viv Ansanm, ke BINUH, BINUH, anbasad Etazini, Kanada, Leta ayisyen, politisyen rat do kale yo kreye nan peyi a pou detwi popilasyon. Lòt pwen nan jounal lan, madi 25 novanm 2025 lan, gen 2 polisye nasyonal ki blese ak anpil elèv ki lekòl ki endispoze nan moman inite pou kenbe lòd udmo nan Pòdpè, depatman Nòdwès, te simen gaz lakrimojèn pou gaye yon manifestasyon chofè moto taksi nan lari Pòdpè yo. Malgre konsèy egzekitif enterimè lakomin nan di chofè moto taksi yo p ap gen pou peye okenn kòb pou yo resevwa jilè pwoteksyon yo, chofè moto taksi yo rapouswiv mouvman leve kanpe yo nan lari vil Pòdpè. Jilè konsèy egzekitif enterimè lakomin Pòdpè a depatman Nòdwès mande chofè moto taksi yo mete, se gratis y ap ye. Lakomin nan jwenn bourad lajan pou jilè sa yo pou idantifye chofè moto taksi yo, se pou asire kontwòl sou tout sila ki se chofè moto taksi yo pou prevni zak agresyon bandi nan Pòdpè, tankou divès ka zak agresyon yo deja anrejistre sou fanm nan lari vil la. Se deklarasyon ajan egzekitif enterimè Pòdpè a, Josué Alisma, ki voye jete akizasyon chofè moto taksi yo ki ta vle fè konprann nan mouvman leve kanpe yo nan lari yo pral peye 5000 goud pou yo resevwa jilè lakomin Pòdpè a egzije yo a. Li pa nòmal pou gouvènman peyi Etazini ap fè menas konsa epi pran sanksyon kont dirijan politik nan peyi Dayiti, jan lide yo di yo. Se konsiderasyon anpil moun ki leve vwa yo depi madi 25 novanm 2025 lan, aprè Depatman Leta ameriken an fè konnen yo deside koupe viza konseye prezidan Fritz Alphonse Jean sou akizasyon li ta nan konfyolo ak gang ak zam sou teritwa Ayiti a. Gouvènman Donald Trump peyi Etazini an dwe pote prèv sou relasyon Fritz Alphonse Jean ta gen ak gang ak zam yo sou teritwa Ayiti an. Se egzijans jisteman konseye prezidan Fritz Alphonse Jean nan yon deklarasyon li fè douvan laprès madi 25 novanm 2025 lan, detan l rekonèt gouvènman peyi Etazini an koupe viza l. Fritz Alphonse Jean voye jete byen lwen akizasyon Depatman Leta peyi Etazini yo ki ta vle fè kwè li ta nan kòkòday ak alyansay ak gang ak zam yo sou teritwa peyi Dayiti a. N ap envite w koute deklarasyon konseye prezidan Fritz Alphonse Jean ki te gen ak li konseye prezidan Leslie Voltaire nan moman li t ap fè deklarasyon sa yo douvan laprès madi 25 novanm 2025 lan. Depi nou kòmanse pale de enkonpetans gouvènman an pou l rezoud pwoblèm sekirite, pou l rezoud pwoblèm gouvènans, pwoblèm eleksyon, plim kanpe sou do yon seri de moun. Donk, nou bezwen konnen ki sa k pase. Poukisa imedyatman nou kòmanse pale de enkapasite gouvènman e de delikesans o nivo de gouvènans peyi a, menas kòmanse rive sou WhatsApp yon seri de moun ki fè pati de Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an. E menas sa yo a, nan tèks ke yo pibliye la, n ap wè tout menas sa yo a la, ki soti nan anbasad amerikèn, ki soti nan anbasad Kanada, kote ke yo di si nou pa deziste ak kesyon de ranplase premye minis sa a, y ap koupe viza nou, koupe viza fanmiy nou. E se sa k fè ke m di, kote ke nou ye la nan kafou sa a, se yon kafou n ap batay kont diyite nou, diyite tèt nou, diyite peyi a e diyite eritaj ke n ap kite pou pitit nou. Nan chapit migrasyon, fanm ak gason k ap fè komès ki konn ale oswa pase nan peyi Etazini p ap ka kontinye mennen aktivite komès yo jan yo te konn fè sa avan yo. Menm si yon moun ta gen rezidans sou teritwa ameriken an, li p ap ka ale nan peyi Etazini, esepte si l ta yon natif natal peyi Etazini. Se kèk pami konsekans dispozisyon gouvènman Donald Trump lan pran pou anpeche fanm ak gason natif natal peyi Dayiti ale nan peyi Etazini. Malerezman, pa gen okenn sinyal ki montre pral gen solisyon nan sitiyasyon sa a. Se konsiderasyon mèt avoka ki gen espesyalite nan imigrasyon, Franley Denis Julien, ki di l regrèt pa gen okenn jefò bò kote otorite ayisyen yo pou mande gouvènman peyi Etazini an, Donald Trump, pou l retire peyi Dayiti sou lis plizyè peyi yo entèdi fanm ak gason natif natal yo rantre sou teritwa ameriken an depi mwa jen 2025 pase a. N ap envite w koute deklarasyon mèt avoka Franley Denis Julien. Malerezman, gouvènman ameriken an mete yon travel ban sou Ayiti. Se dwa yo pou yo mete l, men tou se devwa e dirijan ayisyen yo pou ke yo goumen pou retire travel ban nan sou Ayiti. Paske travel ban nan, jodi a n ap pale de li nan kontèks de Coupe du Monde, men se yon travel ban tou ki pral afekte e lekonomi Dayiti o pli wo nivo, paske gen anpil moun pou yo fè biznis ann Ayiti, se paske yo gen aksè o mache ameriken, yo vin achte pwodui pou y al vann oubyen yo voye pwodui al vann Ozetazini. E jodi a la, anpil moun pa reyalize sa, e Septan e Tropicana anile toune nò amerikèn yo paske yo pa gen viza. Yo p ap bay djaz yo viza tou. Sitwayen ameriken ki aplike pou yon timoun ki gen plis de 21 an, li p ap vini pandan travel ban nan la a. Sa vle di menm sitwayen ameriken yo, li afekte. Yon rezidan ki gen yon pitit, menm si pitit la minè, ou aplike pou li, li p ap vini pandan travel ban nan la a. Nou gen anpil moun ki nan sitiyasyon sa a. Yo p ap bay rezidans pou rezidan yo. Yo mete nou nan travel ban ki pi drastik ki genyen an. Donk, se yon sitiyasyon trè grav k ap fèt la a, paske se pa yon, gen anpil moun ki panse se yon kesyon de yon peyi ki vle gen aksè a yon lòt peyi, se pa sa l ye. Se ke pou pozisyonman nou, lè ou gen yon bagay osi drastik ke travel ban nou gen la a, bagay sa pral kraze ekonomi amerikèn, ayisyèn nan davantaj. Nou toujou nan chapit migrasyon. Nan yon deklarasyon ki rann piblik mèkredi 26 novanm 2025 lan, Depatman Sekirite Enteryè peyi Etazini fè konnen yo mete fen ak estati pwoteksyon pou yon bout tan, moun plis konnen sou non tps, pou migran natif natal ayisyen k ap viv sou teritwa ameriken an. Desizyon sa a ap antre an aplikasyon 3 fevriye 2026 k ap vini an. Apre dat sa a, tout Ayisyen migran natif natal ki gen estati pwoteksyon tanporè a, yo plis konnen sou non tps la, moun sa yo ap oblije kite teritwa ameriken an. Se desizyon sa a ki soti mèkredi 26 novanm 2025 lan. Epi madi 25 novanm 2025 lan, Biwo Lit Kont Trafik Dwòg, BLTS, tande pandan plizyè èdtan biznismann Andy Aped Junior ak Charles Henri Becker sou yon dosye lajistis y ap mennen ankèt sou li. Se sa Lapolis Nasyonal Dayiti a fè konnen nan yon nòt, san l pa bay okenn presizyon sou nannan diskisyon yo te genyen ak biznismann ayisyen sa yo. 24è. 24è, enfòmasyon itil. Ou toujou sou AlterRadio 106.1 FM, www.alterradio.org. N ap fè plas ak Marie Farah Fortuné nan paj entènasyonal jounal la. Kremlen konfime vizit emisè espesyal ameriken an Steve Witkoff nan Moskou semèn k ap vini an pou pale ak Vladimir Putin sou yon plan pou jwenn yon solisyon nan lagè Ikrèn nan. Yo rive jwenn yon akò sou vizit li nan Moskou semèn k ap vini an, se sa konseye diplomatik Kremlen an, Yuri Ushakov, deklare sou televizyon piblik ris la. Li presize tou, plizyè lòt reprezantan administrasyon ameriken an ki gen rapò ak dosye Ikrèn nan ap akonpaye Steve Witkoff, jan Donald Trump te anonse sa madi. Afrik, nan Gine Bisawo, kèk èdtan apre yo te fin tande kout zam mèkredi 26 novanm lan tou pre palè prezidansyèl lan, yon gwoup ofisye ki prezante tèt yo kòm wo kòmandman militè pou etablisman lòd deklare yo pran kontwòl peyi a jouk a nouvèl lòd. Se jeneral Denis Kana ki li deklarasyon an nan lokal eta majò fòs lame yo, li menm ki se chèf militè palè repiblik la. Yo anonse 2 mezi prensipal, sispansyon pwosesis elektoral la k ap dewoule, sa vle di yo anile rezilta eleksyon prezidansyèl ak lejislatif yo, epi yo sispann tout pwogram nan medya yo. Ofisye yo lanse apèl bay popilasyon an pou l rete kalm. Chèf lame Soudan an, Abdel Fattah al-Burhan, ki nan lagè ak paramilitè Fòs Sipò Rapid yo, FSR, lanse apèl bay prezidan ameriken Donald Trump pou mete fen nan konfli an. Li fè apèl sa nan yon atik li pibliye mèkredi nan jounal ameriken Wall Street Journal. Dènye tan sa yo, efò diplomatik pou jwenn yon trèv vin pi entans, sitou ak entèvansyon Prezidan Trump ki deklare li sezi devan dènye zak vyolans ki fèt nan peyi a. Pèp soudanè a ap gade sou Washington pou pwochen etap la. Konte sou onètete prezidan ameriken an epi travay ansanm ak nou, ak tout sila yo nan rejyon an ki vrèman vle lapè pou mete fen nan lagè sa a, se sa chèf defakto Soudan an ekri. Epi plizyè ka kidnaping an mas fèt nan dènye semèn yo Nijerya, sa ki lakoz gwo enkyetid ak kòlè nan mitan popilasyon an. Peyi a ki ap fè fas ak yon kriz sekirite ki konplike, gen difikilte pou pwoteje kominote ki pi izole yo, sitou akoz mank resous. Kriz la ap dewoule pandan Etazini ap eksprime enkyetid sou vyolans ki vize kretyen nan peyi an, epi yo menase pou entèvni militèman pou pwoteje yo. Imajine yon manman ki oblije chwazi ant manje pou pitit li ak depanse plizyè milye dola ameriken pou kapab pran swen kansè ann Ayiti. Malerezman, se sitiyasyon anpil fanmi ann Ayiti. Pafwa, yo oblije abandone tretman. E menm si yo ta jwenn lajan sa a, anpil nan swen sa yo pa disponib ann Ayiti. Mete sou sa, kontèks sosyopolitik aktyèl peyi a, li rann sa pi difisil. Anpil sant fèmen, anpil wout bloke, e sant prive yo, anpil fwa, tretman sa yo depase kapasite pasyan genyen pou li peye. Mwen se Sherline Charles, administratris Gwoup Sipò Kont Kansè, GSCC. Depi plis pase 25 lane, nou soutni plis pase 2500 pasyan e sansibilize plis pase 250 000 moun sou maladi kansè. Jodi a, nou gen yon apèl ijan pou ou. Se poutèt sa, nan mwa oktòb sa, mwa sansibilizasyon kont kansè tete nan tout mond lan, n ap lanse yon apèl. Kansè pa ka tann, an nou aji kounya. Kijan ou menm ou ka patisipe? Premyeman, se lè w vin manm GSCC e bay yon kotizasyon, keseswa chak ane oubyen chak mwa. Dezyèmman, se lè w fè yon don pou soutni dirèkteman yon konbatan k ap soufri ak maladi kansè. Twazyèmman, se lè w rete konekte a GSCC epi pataje mesaj sansibilizasyon ak pwòch ou. Chak jès konte. Chak senkòb ou bay se espwa ou ofri yon fanmi. Pou antre an kontak ak GSCC, ou ka rele osnon ekri nou nan 29 47 47 22, GSCC a commercial gscchaiti.com. Ou ka swiv nou epi ekri nou sou tout paj rezo sosyo GSCC Haiti. Pa bliye, kansè pa ka tann, ann aji kounya. Ansanm nou ka sove lavi plis konpatriyòt. N ap tann ou. Fistil anal se yon pwoblèm sante. Fanm kou gason kapab genyen li. Nan ka pa fanm, fistil anal la se yon ouvèti ki fèt ant bouboun yo ak dèyè yo. Fistil obstetrikal konn rive akòz difikilte nan akouchman. Fistil twomatik, sa ka rive akòz gwo vyolans seksyèl fanm nan sibi. Fistil twomatik se konsekans kadejak youn oubyen plizyè gason fè sou yon fanm. Kadejakè yo konn foure yon seri objè nan vajen fanm nan pou fè l soufri pi plis. Sa fèt an jeneral pou pini fanm nan nan moman konfli, vyolans, tankou sa k ap frape Ayiti jodi a. Fistil twomatik lakòz fanm nan pa ka kontwole bezwen l, li pa ka rive kenbe kò l pwòp epi li santi move. Fistil twomatik fè fanm nan viv ak lawonte. Li santi l apa nan sosyete a, mari l, fanmi l ak tout kominote kote l ap viv konn rejte l akoz konsekans zak kadejak li sibi. Fistil twomatik lakòz rapò fanm nan ak patnè l gate. Fistil ka trete, men li pa ka geri pou kont li. Lavi fanm ki gen fistil twomatik pa fini pou sa. Si ou gen fistil twomatik, al lopital pou jwenn doktè espesyalis ki ka fè w operasyon pou repare pati entim ou. Se te yon mesaj Solidarite Fanm Ayisyèn, SOFA, ki jwenn sipò WHH. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Vin asire w pou pa nan tèt chaje. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Kèlkeswa laj ou w ap jwenn la swenyaj. Ak sèlman 1500 goud, w ap jwenn kat laswenyaj pandan 3 mwa ak yon kokennchenn sèvis. Lè w achte kat asirans la, konsiltasyon yo gratis, medikaman jenerik a gogo pou sèlman 150 goud, egzamen laboratwa 150 goud. Vin pran kat laswenyaj pa w la pou tout ijans ak enfòmasyon. Rele nan 33 33 dash 33 33 32 74. Nou travay du lundi au vendredi, sòti 8 è nan maten pou rive 11 è, 3 è de lapremidi pou rive 5 è. N ap jwenn kat yo nan tout rezo dash yo. Dash, le plus grand réseau privé de soins de santé en Haïti. Tèm e kondisyon aplikab. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Ou toujou sou Alteradio 106.1 FM, www.alterradio.org nan paj ekonomik jounal lan. Venezuela bay konpayi avyon ki te sispann vòl yo 48 è pou yo reprann operasyon yo. Si yo pa fè sa, l ap retire lisans ki pèmèt yo opere nan peyi a. Omwen gen 7 konpayi avyon entènasyonal ki te sispann vòl yo sou Venezuela wikenn ki sot pase a, aprè desizyon Etazini ki te avèti avyasyon sivil la yon ogmantasyon aktivite militè yo nan kad deplwaman yo nan lanmè Karayib lan. Swit a yon reyinyon ki fèt koumansman semèn nan, gen 2 reprezantan gouvènman an ak konpayi ayeryèn yo, gen desizyon ki pran pou pou mande konpayi ayeryèn yo pou yo reprann vòl yo apati 48 è, soti dat lendi 24 novanm 2025 lan. Si yo pa fè sa, gouvènman Venezuela a pran dispozisyon pou l retire tout pèmi pou vòl pèmanan pou peyi a, kote l ap revoke yo. Se sa yon sous nan gouvènman an ki pa t vle non l site fè konnen. Ou toujou sou AlterRadio 106.1 FM, www.alterradio.org. Byenvini Farah nan prezantasyon divès kwonik yo nan jounal lan. Plis pase 1000 vizitè Salon Liv Monreyal la ki jwenn bon jan ritm li aprè pandemi kovid 19 la, e se sa Farah ou pral devlope pou nou nan paj kilti a. 48èm edisyon Salon Liv Monreyal la, ki te fini dimanch nan Palè Kongrè a, te resevwa 106 000 vizitè pandan 5 jou aktivite ak rankont yo. Depi evenman an te deplase soti plas Bonaventure pou ale Palè Kongrè a nan lane 2021, li poko janm depase ba 100 000 vizitè a. Ane pase, salon an te akeyi 92 000 moun. Anplis sa, prèske 23 000 jèn te patisipe nan maten edikatif yo, sa ki montre yon gwo ogmantasyon konpare ak ane avan. Nan paj sante a, Farah, ou pral pale nou de yon teyori y ap fè pwomosyon pou li Ozetazini ki gen pou wè avèk otism avèk vaksen. Ajans sante prensipal Ozetazini an, CDC, mete tèt li nan mitan yon gwo polemik aprè li modifye pozisyon li sou lyen ant vaksen ak otis, yon revèsman ki sezi kominote syantifik la epi ki soulve anpil kè sote. Nan yon mizajou sou sit entènèt li mèkredi swa 24 novanm 2025, CDC pa t repete deklarasyon klè li te toujou fè, ki se pa gen okenn lyen ant vaksen ak otis, jan anpil etid syantifik te deja pwouve, epi jan OMS ak tout lòt gwo enstitisyon medikal entènasyonal dakò sou sa. Nan nouvo vèsyon an, ajans lan di ansyen deklarasyon li an pa t baze sou prèv epi li mete an dout entèpretasyon syantifik ki te deja rejte lide vaksen ta lakoz otis. Nouvo pozisyon sa a sanble reprann langaj Robert Kennedy Junior, minis sante administrasyon Trump lan, ki gen repitasyon moun ki pwopaje teyori konplo sou vaksen, sitou kont vaksen kont kovid 19. Reyaksyon syantifik yo pa t pran tan. Plizyè ekspè denonse chanjman sa a kòm yon bagay ki danjre, san fondman syantifik, epi yo avèti sou risk li gen pou refè vag vak septik lan tounen, li menm ki deja ap mete sante piblik an danje. Plizyè dizèn ane rechèch montre klè pa gen okenn relasyon ant vaksen ak otis, e chanjman pozisyon CDC an kapab kraze konfyans piblik lan, dapre opinyon anpil ekspè. Kominote syantifik la mande pou CDC mete ajou sit li a ak verite ki baze sou syans epi sispann repete mesaj ki kapab mete lavi moun an danje. Jounal la pral pouswiv nan paj teknoloji jounal lan pandan li gen akizasyon dèske l ap antrene entelijans atifisyèl li a gras ak kouryèl itilizatè Gmail yo, Google pa sispann defann tèt li. Depi kèk jou, gen yon rimè k ap sikile sou entènèt la ki fè kwè Gmail, youn nan sèvis Google yo, ap itilize imel itilizatè yo pou antrene entèlijans atifisyèl li san pèmisyon. Plizyè sit teknoloji menm bay konsèy sou kijan pou dezaktive opsyon sa yo. Sous akizasyon sa yo se konpayi ameriken Malwarebytes ki espesyalize nan pwoteksyon kont lojisyèl. Nan yon atik li pibliye 20 novanm 2025, konpayi an di Gmail ap itilize sa ki ekri nan imel moun pou fè fonksyon entèlijan li yo mache, e sa te aktive pa defo san itilizatè yo pa t konnen. Google te reponn rapid sou kont li sou X, ansyen Twitter, kote li di atik sa yo twonpe moun. Google presize li pa janm itilize imel moun pou antrene modèl IA li yo, tankou Gemini, epi li pa chanje okenn paramèt san konsantman itilizatè li yo. Konpayi an mete aksan sou lefètke fonksyon entèlijan Gmail yo egziste depi plizyè ane e pa gen nouvèl chanjman. Li ajoute li toujou klè epi transparan sou tout modifikasyon nan règleman li yo. 24 è, jounal Alter Radio, li soti a 6 è diswa, li pase tou a 10 è diswa, minui, 4 è ak 5 è di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. E E se la jounal lan rive nan bout li, men avan nou chape poul nou, n ap raple w prensipal enfòmasyon ki te fè esansyèl edisyon enfòmasyon sa a sou AlterRadio. Gang teworis ak zam yo kontinye ap simen latèrè nan komin Monwi, depatman Latibonit. Yo anvayi sou lanmè depi dat 17 oktòb 2025 lan. Depi dat sa a, bandi kriminèl yo tanmen fè zak dechèpiyay nan kay, biznis ak anpil lòt espas, tankou espas aktivite òganizasyon Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen yo nan Monwi. Se kout rèl Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen nan emisyon Fwote Lide sou AlterRadio. Madi 25 novanm 2025 lan gen 2 polisye nasyonal ki blese ak anpil elèv lekòl ki endispoze nan moman inite pou kenbe lòd, udmo, nan Pòdepè, depatman Nòdwès, te simen gaz lakrimojèn pou gaye yon manifestasyon chofè taksi moto yo t ap fè nan lari Pòdpè. Malgre Konsèy Egzekitif Enterimè lakomin nan di chofè moto taksi yo p ap gen pou peye okenn kòb pou yo resevwa jilè pwoteksyon yo, chofè moto taksi yo rapousuiv mouvman leve kanpe yo nan lari Pòdpè yo. Li pa nòmal pou gouvènman.